kado. Wi. Papa Emma, e bagay pou bay timoun, pou bay ti chyen. Bebe, ou konnen lè w bò kote m, m tèlman santi m alèz. Se yon bagay m pa t janm imajine. M pa t panse m ta renmen w nan nivo sa. Se vre cheri? Wi bebe. Sa se klè, sa se konfime. Men, nan nivo ke m renmen w nan bebe, e gen anpil bagay mwen anvi fè pou ou. Men byen ke poko gen posiblite pou sa fèt, men kanmenm, m ap kreye yon fason pou m fè w erez e fè kè w kontan. Men m pa ta vle pi devan relasyon nou an gen mansonj ladan tou non. Non bebe, pa met sa nan tèt ou ok. So, m panse jodi a 13 fevriye 2014, demen si Dye vle se yon jou k ap vrèman espesyal pou nou. Mwen vle fè kè w kontan. Men a kisa? M gen yon sipriz pou ou bebe. A kilès sipriz sa? Bon, demen 14 bebe, depi m di w 14, m gen yon sipriz pou ou. Jou a p ap sote, ok bebe? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap tann jou a. Ok bebe. Dat m ansanm avèk misye, misye pa janm fè m kado anyen. Kòm li di m demen si Dye vle l gen yon sipriz pou mwen, m ap chita m ret tann sipriz li a. Si l pa bay anyen pi serye, m ap tou vire do m m ale. Sa w gen w distrè konsa bebe? Yon bagay m ap imajine la, demen si Dye vle, 14 fevriye a kòman nou pral fete, nou pral enjoy nou. W ap wè jou a, ok? M ap reziye m, m ap ret tann, m te kòmanse gen pasyans. Ok baby. Pou jodi a gwo 14 fevriye, tout zanmi m yo gentan ap montre m kado mennaj yo ba yo. Pou mwen menm depi mennaj mwen ban m espwa m pa janm ka wè, e pa fanm mwen ye. Pa dat m ap plenyen la non. Ah, ou te manke m anpil wi bebe. Ou te manke m tou wi. So, m gen yon sipriz pou ou bebe. Se vre? Wi, fèmen je w. Ouvè men w. Ouvè je w. Sa sa ye la? Kado bebe. Kado? Wi. Janm gentan ap panse la mennaj mwen ap pot yon bon kado pou mwen. Sa sa ye la? E bagay pou bay timoun, pou bay ti chyen. Kòman sa? Men sa m ba ou a li pa prezantab, non pa sa? Prefere m te achte yon boul chokola m fè chokola lakay mwen bon. Ban m di w, ou wè sa? Ou gen dwa pa konn enpòtans li, men sa se senbòl lanmou li. Sa pa senbòl lanmou pou mwen. Ban m di w yon bagay. Bagay piti pa chich. Ou mèt sèvi yon grenn sirèt yon moun te ba ou, gade sa gran. Sa pwouve w si moun sa gen, a nenpòt kèl moman, li ka ba w pi gwo ke sa. Pa di m se konpòtman mwen. Non, m pran pou poukisa bebe. M panse si m te gen plis, m t ap ba w plis. Poukisa w pa vle pran? Sa m fè? M te konn di m pa vle. Kòman w pa vle la? Si w pèsiste m ap pran l voye l nan kòlèt ou wi. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Anfòm. Tout bagay anfòm pou ou? Anfòm. Pase. W ap pase? Yes, sa k regle? Ah, m la m poze. M ap rele w m pa ka jwenn ou. M pa gen telefòn. Bon kote m pote yon sipriz pou ou. Kon jodi a e 14 fevriye. Gen kèk jou m pa vin bò kote w la, gen pwoblèm jan ou konnen n ap travay. Ebyen, ban m gade kado a. Waw! Bèl moun, bèl iPhone. Ou merite l, ou konnen se yon bèl moun ou ye. Mèsi cheri, mèsi. Ay, w ap fè m soufri pou mwen ansanm avè w. Ou pa vle. Ou konnen m byen gentan gen yon lòt moun fò m te jere lavi. E misye, sa misye ye pou ou? Pase mwen l ap pase. Nono gade yon sezisman. Retounen nan kòb. E misye, sa misye ye pou ou? Pase mwen l ap pase. Ou konnen m jalou. M konnen sa, m pa fè bagay pou mwen. Ok. M gentan ale. Tèlman rete non kòman w ap pale a mwen. Poko ale, tale. Ou pi fyè nan vi w. Ou gen odas. Kòman m gen odas la? Pase m ap pase. Pase w ap pase. Sa k gen menm? Bon m pa. Bon, se sou bon bagay. Poze l kesyon. ki mete m alèz. Paske. Yo, ki bò w ye la baz? Pa chè konsa yo rele nou la. Bon, n ap swiv wi. Ah, m bezwen w baz. Talè, kay sa pa pou ou? Wi, ka mennen ak mwen. Bon, m pa konnen si sa yon pwoblèm pou m mennen w fè ti soti jodi a. Ou konnen 14 fevriye, nou p ap dòmi twò bonè. Fòk m gen kèk ti bagay pou m ale. N ap soti, nou wè nan yon dòmi. Bon, se desizyon pa w. Ah wi. Ou te gentan fè lokasyon an? Ah wi, ok. Ou konnen depi gen kòb. Si m byen konprann. Ok, pa gen pwoblèm. Si m byen konprann. Mwen, fò m te mete w nan eta sa. Ou pa ka bay li. Sa te bon m regle kay la, kle machin nan. Tout la nèt.